Kisa w panse de Blondine Ferdinand ak D-Perfect ki se chantè ekip Djaz Shabba a? E mwen menm, m pa ka ban nou manti paske m ap toujou di nou jan m panse bagay yo, m ap toujou di nou jan yo ye, m ap toujou onèt avè nou. Pou kesyon Blondine Ferdinand ak D-Perfect la, m panse klèman ke anyen pa deranje. Anyen pa deranje non. Poukisa? Anpil defwa papa ou konn wè moun nan nan rezo sosyo l ap vann happiness, l ap vann kè kontan, l ap vann kòmsi l ap moutre tout moun ke l kontan, men l pa kontan vre non papa. Epi dezyèmman, m vle anpil nan nou konnen, marye la pa vle di mouri la. Marye la pa vle di mouri la. Ou ka marye 3 zan, gen valè moun ki marye apre 3, 30 an, 40 an maryaj, 60 an maryaj yo divize. Hein? Jodi an la papa, ou oblije ale kote kè w kontan. Pou kesyon Blondine Ferdinand ak D-Perfect la, anpil moun ap di, oh se buzz, se pale anpil, se moun k ap chèche atansyon, se yon pakèt bagay. Mwen menm m ap di l klè, se pa videyo k ap choute, e se pa movie k ap fèt, se pa bagay sansasyonèl k ap fèt, e moun yo nan relasyon. Men jounen jodi a, ban m di w, èske si sa pa ka mache antre Blondine Ferdinand avèk Ti Yves e mesye ke l te marye avè l la, m pa konn si yo ko divòse, e petèt ke yo gen dwa nan kay la, yo pa ansanm ankò, èske sa vle di ke Blondine pa oblije chèche kè kontan oubyen pou l avèk nèg li vle a? Jis paske li vle fè fanatik plezi, li vle fè kè tout moun kontan. Donk, si sa pa mache oubyen kè l pa kontan anndan lakay li, li oblije chèche nèg li renmen an pou l viv avè l pou kè l kontan. Jodi a, se depi se lanmou k ap triyonfe, papa, se kite moun nan bay tèt li plezi, se kite moun nan fè kè l kontan, wi. Se kite moun nan bay tèt li satisfaksyon. Donk, jodi a, n ap di, Blondine Ferdinand bouzen! Imaj l ap vann nan pa bèl. Imaj l ap bagay la, li sesi, li sela, li ta entèl, li ta sesi, li ta sela. Men èske si kè moun nan, èske si e D-Perfect ki pou fè l kontan? Yo, kè moun nan kontan menn. Jodi a e lanmou k pou triyonfe. E m pa vle pèsòn moun di, oh, ba marasa, misye ap pran la pati, misye nan kan. Non, m pa nan kan. Wè. E menm jan tou, e tankou Florence k ap vann happiness, relasyon l ap byen mache ansanm avèk mari l. Wi, se bon. Nou pa gen pwoblèm avèk jan de bagay sa yo. Men anpil defwa tou, papa, ou konn ap vann kè kontan, epi anndan kay la se hing hang. Wè sa m ap di w, so li enpòtan jounen jodi a pou nou sispann pran presyon piblik, pou nou sispann vann sa kòmsi nou pa ye tout bon. Se kè kontan ki sipoze prime. Wè sa m ap di w, donk jodi a si se D-Perfect ki pou fè Blondine kontan, ki pou met souri sou lèv li, go for it baby, Blondine fè zafè w. Wè sa m ap di w? Epi pou moun k ap di Blondine Ferdinand ap mal ekspoze mari l, li se yon dam marye, li gen pitit. Yow, anpil defwa w ka anndan kay la ap viv a moun men w pa avè l wi menn. Anpil defwa w ka ou e sosyete a ka panse nou ansanm nou pa ansanm non. Donk jodi a mari Blondine Ferdinand ki se Yves gen dwa pa ka afiche l oubyen pa gen anyen k di w li pa gon moun nan vi l k ap fè l kontan tou. E pa gen anyen k di w tou ke ti Yves mari Blondine nan se li menm ki te fè kè l kontan vrèman vre. Li te ka fè de twa ane avèk moun nan epoutan e pa t janm moun sa l te swete reve non. Dayè si n gade nan vizaj Blondine Ferdinand la n ap wè li kontan semèn sa yo. Petèt ke se nèg sa kòmsi se yon modèl moun konsa l te ka renmen petèt ke l pa t jwenn sa l t ap chèche nan Ti Yves. Wè sa m ap di w e pa gen anyen k di tou mari Blondine Ferdinand p ap fete nan bra yon lòt fanm la non. Nou ka pa konnen. E gen anpil moun k ap vann relasyon yo ap mache byen sou entènèt lan la oubyen k ap fè sosyete konprann ke bagay yo bon pou yo. Epoutan anndan kay la li pa sa vre. Epoutan moun nan gen yon lòt timoun, yon lòt fanm oubyen yon lòt nèg sou kote, sof ke li sèlman pa afiche l. Donk jodi a nou sipoze konprann ke pale Blondine mal la oubyen kritike l la, oubyen pale Florence mal la oubyen kritike l la, e pa sa ki nesesè. Chak moun sipoze avèk moun ki fè yo plezi, chak moun sipoze avèk moun ki fè kè yo kontan. Donk jodi a si se D-Perfect li ye, ann pa kritike l, ann ba l yon chans pou l viv. Wè sa m ap di w, ann ba l yon chans pou kè l kontan, ann ba l yon chans pou l konprann, yo, e lanmou ki sipoze triyonfe brother. Wè sa m ap di w, moun nan, si se D-Perfect li chwazi, petèt e D-Perfect li renmen. Gen anpil nèg k ap di, ah, D-Perfect se yon timoun, misye ap viv Ayiti, misye pa gen laj. Yo, depi kilè laj te detèmine ki moun ke w ka renmen, ki moun ke w pa ka renmen? Wè sa m ap di w, depi kilè laj te matter nan relasyon? Oh, misye Ayiti, enben Ayisyen nou ye. Donk ou menm tou gon lè w te Ayiti tou, yon lè nèg la ka vin isi. Ou wè sa m ap di w, ann sispann kritike, ann apresye pito lè moun nan pran moun ki fè l plezi lan. E si toutfwa se ta yon buzz oubyen se pa yon bagay ki pa reyalite, donk ann kite moun yo kontan, ann kite moun yo fè sa k ap bon pou yo. Ou wè sa m ap di w, m pa gen pwoblèm pèsonèl avèk pèsonn, Blondine Ferdinand m renmen w anpil, Florence m renmen nou anpil. Dayè pou nou m ye, fanm ayisyèn, se nou menm ki sipoze prime, m renmen nou anpil. Men si moun nan Eddy Perfect li vle oubyen si moun nan e Jean oubyen Ti Jak, oubyen se moun sa k ka met souri sou lèv li, ke moun nan kontan. My name is Bama, sa moun tout moun, 2 0 pa gen 20 fò konnen m pou pa renmen m. I love you guys.